Yeah, Ronald. E paske w konnen kòmsi e lè w pale konsa, non, pa renmen kòmsi lè bandi ret tèt frèt. Ok, ou chita la ap pwovoke Lanmò 100 jou. Lanmò 100 jou gen yon ta de timoun ki tou sou tou fou. Ronald, m ap di w sa, ou wè nèg ki nan do m yo, nèg k avè m yo, menn. Ou wè depi yon moun kòmsi e mwen w ap dèyè nwi, kòmsi w dèyè fè grad ou moute pou pi wo. Yo pa may kòmsi pou y al fon Parizyen jodi a la pou 100, 150 mouri non. Kòmsi pou yo fèmen djòl ou wi, pou yo fè w sispann pale. Yo pap, kòmsi lè yon nèg n ap rele bandi yo atake non. Pou nou, nou genlè konnen kòmsi nèg a mèt konnen l t ap mouri l pa prale. Ki mele bounda l sa? Bon, dezapwouve l bezwen dezapwouve w. Li prale. Abe timoun mwen yo jodi a yo nèk pran desizyon yo di yo Abraham di sètase e y ap gade pou yo wè si yo p ap kite bèl antre Fon Parizyen an dèyè, byenveni a Fon Parizyen an dèyè. Ou konprann? La e brete cha a gentan ap brete e nèg ki gen 25 goud yo la moute, e pa sa m ta vle. Yo Ronald, ba djòl ou manje. Ou wè sa m di w la? Konn kòman pou pale. Yeah. Ti atak sa ye a, sa pa t atak. M ap toujou di w sa toujou. Yeah. Ou atake m nan fyèf mwen, m atake w nan fyèf ou. E konsa l ye. Ou wè nou met 40, 50 dwòn anlè epi n poulòp. Timoun yo di jodi a viv ou lamò. Fò yo kòmsi kite byenveni a Fon Parizyen an dèyè. Kenbe kò w Ronald. Ok frè m. Granmoun frekan. Si m ta granmoun ki rive nan pwen w, lè konsa e domino m jwe. M pa kwè w gen 5 goud goumen sou ou. Ou pa gen menm dezyèm mitan, m pa ta bezwen di w pou premye mitan.